Elle te donne pitard. Kisa w ap sipòte? Monchè, m ta pral achte tèl bagay, men sa m fè w kado. Devan tout moun. Wè l chante pou mwen, kontan, etsetera. Men gen lòt moun ki te manifeste volonte pou ba l ti kout men, nou fè l vini. Men, gen yon zanmi mwen genyen ki pral travay, epi ki di, Bòb, e m ap fè yon jès wi avèk machann pwawo a. M di, vrèman? Ebyen, m di, m pral bay tit. M ap di sa wi, di, a Bòb, ou konnen m monchè. M vin nan mikwo a, m di machann pwawo, rive sou mwen, m gen komisyon pou ou. E komisyon potko menm rive nan men m. Guerrier à telle enseigne, se pandan m ap bay nouvèl la, zanmi an di m, men l devan radyo a. Mwen di l bay ajan sekirite a anvlòp la pot pou mwen. Men, machann pwawo a te gentan rive avan zanmi an. Li sa m di l ret tann nou nan resepsyon an. Yo pote l ban mwen, lè m fin fè jounal, m pase m pran l anba. Men zanmi an ekri nan anvlòp lan, bay dam ki gen de bebe yo mwatye, bay misye mwatye. M pa t menm kwè li te rive 4000 dola ayisyen. M fè de anvlòp, m ba li yon anvlòp ki te nan machin nan, m mete pa l la ladan l, epi m bay Dominiken pot bay dam avèk de bebe a. Yo di m, misye ap pale avèk yon moun nan voice, li di pou jan l te wè anvlòp la, anvlòp la e 4000 dola ki te ladan l. Ou tande, bon, ou yon charabya yon moun pataje? Si se ou yo t ap bay li, yo t ap tou ba ou l. Pou yon nèg annik gade yon anvlòp, ou la Mak Joël, lè annik gade yon anvlòp, li di e 4000 dola. Sa vle di ke yon enbesil mwen ye, premye jou m pral achte machandiz pou biznis mwen, m pran yon lajan ba ou, epi kounye a yon ti monnen konsa yo voye pou ou, pou m koupe l, pou m pran, epi li di se 4000 ki ta sipoze nan anvlòp la. San l pa wè l, san l pa konte l. Bon, kisa pou moun fè avèk Ayisyen? Donk, finalman, lè m tande bagay la, m dekostonbre, e moun ki te bezwen ban m kèk tap tou, bon, se yon nonsans, lè w tande voice lan, se yon nonsans. Yon moun ki pa gen yon anvlòp nan men l, li pa konte l, yo bay pote l ban mwen, e si moun nan se li l t ap bay li dirèk, li t ap ba li l dirèk, paske l te devan baryè a. Li pote l ban mwen, m tann jounal la fini, aux yeux de, au su de tout moun ki avè m la, sa vle di nan 4000 dola, m kenbe yon 500, m kenbe yon 1000, mwen Bòb. Donk, majistra Normil, e nominasyon misye, lèt li gentan sòti, yo ta pral ba l lèt la maten an. Elimine e koupe sa pou nou, majistra Normil. E m a voye yon lòt moun ki an difikilte ba ou. E koupe, ou pa bezwen bay misye lèt la ankò. Vagabon. Misye, e kounye a m wè poukisa fi a vire kite vakabon. Donk, epi gen moun ki pran malen plezi tou, lè yon moun vin sou radyo a, li vin mande èd, epi moun nan rele l, li pase l nan betiz. Kisa moun nan rele l, li di l, oy, m bay Bòb 10 000 dola ba ou, m voye 20 000 dola pou ou, m voye 30 000 dola pou ou. Men si l t ap voye kòb sa a l di pou ou a, bon, l gen kòdone w, li gen kontak ou, li t ap annik mande w nimewo moncash ou. Pa vre? Epi tout bagay fini. Donk, yon moun ki pataje sa a de nonsans, san kontni, m pa wè kisa yon moun pran ladann la kòm feeling. Yon nèg ki di l, jan l wè anvlòp la, anvlòp sa e 4000 dola ki ta sipoze ladan l. Quelle histoire! Donk, misye koupe viv yon bann lòt moun tou la wi. Donk, moun èd yo, moun èd, machin frape, bato frape sou lanmè pandan pral achte gaz, dezole! Sou boulva lan, nou kanpe definitivman afè moun èd yo. Paske Jezikri, avan l ale, li di disip yo, Vous aurez toujours des pauvres parmi vous. Antouka, machann pwawo a sonje se mwen ki pran anvlòp pèsonèl mwen, ki premye ba w kòb, pa vre? Epi kounye a pou yo ta voye yon ti pay monnen pou ou. Ti pay monnen, zanmi an ap travay, se yon salarye klas mwayèn. Men, bon, m pa menm kwè e pa salè l. Sa l voye a, m pa menm kwè e pa salè l. Li jenere, li bay li, epi ou estime ke anvlòp la ta sipoze gen 4000 dola ayisyen ladan l. Ou te konte l, yo te ba ou l? Kòman ou fè konn sa? Epi w ap pale. Donk, selon sa m aprann, selon sa m aprann, se pa yon bagay li fè vrèman non, pou lage sou rezo sosyo. Se yon moun ki rele l, ki mande l konbyen l jwenn jodi a. Ou la Guerrier? Moun nan di l konbyen l jwenn jodi a. Li di moun nan l t ap manje, li di moun nan l ap fin manje. Li di men konbyen l jwenn, men anvlòp lan ta sipoze gen 4000 dola ladan l. Wi, sa l jwenn nan se mwatye nan sa k te nan anvlòp la, paske m te bay ti dominiken menm kote an al jwenn dam ki gen 2 bebe a, paske moun nan te di fè jès avèk dam 2 bebe a, nou te fè l ren pou ren. Bon, donk, lòt moun pwoblèm yo, nèg pwawo a, tou mete n nan tray. Donk, pa gen afè moun ap vin mande la, moun ap vin gen pwoblèm kay, pwoblèm lekòl, sa fini. Chak moun ki gen pwoblèm kay, ki gen pwoblèm lekòl, pwoblèm maladi, ale nan pòs machan an, chèche kote misye ap vann pwawo a pou rezoud pwoblèm nan pou nou. Paske l kanpe tout bagay. Nou menm nou kanpe, definitivman. Donk, pou moun ki ap li Bib tèt anba yo, Guerrier, tout sa n di, nou pwouve l. Moun ki di depi yon moun kretyen, li manyen zam, li pa pral nan syèl, se peche, enben, ban n di yo kisa Jezi te di avèk disip li yo. Nou prale nan Lik 22, vèsè 36. M ap li l an kreyòl, m ap li l an fransè. Et il leur dit, il, Jésus-Christ, leur, disip yo. Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également, que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Je reprends. Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également, que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. E peryòd sa, se epe ki te fè, te pwisan. Nan Bib kreyòl la, Lik 22, vèsè 36, li di yo, nou pa t manke anyen. Bon, kounye a, moun ki genyen yon lajan, se pou l pran l. Sa ki gen manje, se pou l pran l tou. Moun ki pa gen nepe, an bon kreyòl, se pou l vann rad li pou l achte youn. Pou pwoteje l. Ou wè nèg preparatwa 2 k ap fè legliz, yon bagay tèrib. Lage legliz nan men nèg preparatwa 1. Nèg ki pa t pase nan sètifika. Epi mete pil moun devan l. L ap li, l ap tradui pou ou. Nou wè nan kisa peyi a tonbe. Gen moun ki di depi yon moun manyen zam e kretyen w ye, w manyen yon zam ou pa pral nan syèl non. Depi w annik manyen l sèlman ou pa pral nan syèl non. Ou wè pastè eklere a, pastè eklere rue du Centre lan. E Jean Claude Louissaint, e Louissaint, se sa? Ki chante Ansyen Wòch la. Ah, ki di ki tout zam li toujou sou li a. Zanmi m, li pa depoze sa atè. Li pa depoze sa. Letènèl se Letènèl dezame. Zam li toujou sou li kòrèkteman. Epi, Lik 22, vèsè 36. Bay bagay la klè. Dakò? Tout sa n di n pwouve l, Guerrier. Guerrier, ann vanse paske nou chaje pi mal pase Lapolòy. Nou salye tout radyo alawonnbadè, vwa a pa bon maten an. Nou salye tout zanmi nou yo. Nou salye tout zanmi Bobby Floride k ap fè gwo travay nan Akòdya Shipping nan. Epi nou salye tout zanmi k kòmanse depoze kòb pou elikoptè a. Nou p ap kanpe nan wout. An nou ale pou depatman Sid lan, kote sitiyasyon pi grav, menm jan sa ye nan Nip ak Grandans. Men sitiyasyon moun ki nan gran Sid peyi an ap viv aprè tranblemanntè 14 dawout lan malouk anpil. Plizyè milye sitwayen kay yo kraze ap viv nan move kondisyon. Se ka moun nan dezyèm seksyon kominal Fonfrèd nan Okay, Laval, Pemèl, Piko, Tifèt ak twazyèm seksyon komin Tòbèk ki gen Disis, Dibrèy, Chantal, Katowo, Deronsle. Donk kondisyon lavi moun sa yo bay gwo kè kase. Plizyè milye ladan yo ap viv nan kwizin, yo pa menm genyen yon tant pou pare solèy. Lè lapli ap tonbe, sitwayen sa yo oblije rete sou de pye yo. Depi tranblemanntè a, moun nan seksyon kominal yo pa jwenn okenn èd ak asistans. Yo kritike konpòtman otorite yo ki sèlman panse ak moun ki nan vil Okay. Epi yo menm yo lage de bra balanse. Sitwayen nan seksyon kominal Laval, nan Pèmèl, nan Piko, Tifèt, Tòbèk, Disis, Dibrèy, Chantal, Katowo ak Deronsle mande otorite yo tanpri panse ak yo, paske se tankou bèt y ap viv aprè katastwòf yo. Sa se konsta kolaboratè nou Peterson Luxama ki li menm sou plas, piske li gen fanmi l egalman ki viktim. Kòman sa ye avèk Georges Valens, korespondan pèmanan nou yo, ki se yon viktim tou, men ki sou de pye l depi 14 lan pou kapab enfòme oditè Karayib FM yo. Valens, ou an dirèk avèk nou. Dekri nou sitiyasyon an plizyè jou aprè katastwòf sa. Mèsi, Guerrier. Nou salye Bob C ki li menm, vwa li pa bon, ensi ke nou menm, piske ou konnen, Guerrier, tout jou yo, se pa paske yon pwoblèm de pa dòmi, men se kesyon seren, tout moun se konsa ke ou menm ou oblije ye. Ebyen, fòk nou di w la ke yè swa, te gen yon nouvèl veye bò kote tout moun nan vil lan, aprè yon gwo sekous ki te frape nan aprèmidi, tout moun ki te pran chans nan madi swa pou te dòmi anba gari, pa egzanp, te oblije retounen deyò pa pè de tout evantyèl frapman. E yè swa, te gen anpil replik konsa, moun yo jeneralman te chita ap bay blag oubyen fè yon ti somèy chat pou veye tè a ki ta vle souke kò l. Nou menm tou te parèy nan ti veye sekous. Sepandan, a 1 è 50 maten an la, yon gwo lapli te deklannche, tout moun te kouche deyò, te kouri rantre anba kèk galri. Sepandan, popilasyon ki nan kan tèren Gabyon an, yo menm yo pa t gen chans sa a, se rete sou plas anba vye tant yo, kidonk o midi tapan, yo menm minwi, byen antandi, piske yo pa gen kote yo ka fè. Se parèy pou tout ri yo anndan vil Okay, ke yo bare pou ka ouvri dra atè pwente k ap fèt, yon fason pou yo menm yo kapab fè ti fèmen je yo. Domaj, si se pa pou sekous y ap veye, ebyen se lapli ki fè yo pran kouri a chak enstan. Anfèt, se yon sitiyasyon eksepsyonèl ke moun depatman Sid la yo menm ap andire. Donk, antretan, yon nouvo bilan imen bay sou tranblemanntè a, jan nou te fè remake l deja, se 1832 moun ki mouri, gen 1107 blese ke yo ap bay swen, 27 transfere Pòtoprens ki grav, e 90 nan sa moun ki blese yo se ka òtopedik, daprè direktè depatmantal sante piblik lan, e genyen 3 pòl kote ke yo ap bay swen nan depatman an, se Pò Sali, Okay avèk Aken. Selon direktè depatmantal sante piblik lan, sa ki pi tris la nan moman n ap pale la, Guerrier, se ke pa genyen medikaman prèske ankò nan depo lopital yo. Donk, se sa ke direktè depatmantal lan, Bernard Février, li menm li fè konnen. Alòske gwo èd yo kontinye ap fèt, kidonk tann o pwofi de evalyasyon bò kote responsab yo, ONG lokal oubyen misyon legliz yo antame ak apui o sipò y ap pote bay moun ki nan frè brize yo, pifò ladan demare èd sa yo nan seksyon kominal yo, kote moun yo konn souvan rele moun andeyò. Konsa, maten an la, genyen lopital Fwaye Sen Kami k ap demare yo menm yon distribisyon nan komin Chardonnière, nan kot sid peyi a. Aprè Chardonnière, y ap genyen pou dirije yo nan Kanperè pou kapab ede moun ki nan plis nesesite yo. Ap genyen tou klinik mobil, ap genyen kit alimantè, manje ak atik de twalèt. Se yon ventèn moun ki konpoze ekip sa a, ki gen prèt ladan, mè, doktè avèk enfimyè. E toujou nan Kanperen, gen misyon of Hope International, yon ONG lokal ki baze nan Gran Gwav, ki demare distribisyon pa yo nan komin Kanperen tou yè. Men se depi dimanch y ap trete dlo bay moun ki nan bezwen bwè. Distribisyon ki fèt yè bay 500 moun pou pi piti te jwenn, se te diri, pwa, lwil avèk espageti. Legliz mizilman atravè òganizasyon Helping Hand depi madi tou, yo menm yo kòmanse bay manje avèk dlo nan divès andwa nan vil lan. Se yon misyon ki baze nan kapital lan. Apati de jodi a la, y ap kontinye fè distribisyon, men se pral nan komin rekile yo, kote ki plis frape nan depatman an. E fòk nou di, Guerrier, se ke nan moman n ap pale la, se prèske menm apèl ki ap lanse bò kote prèske tout moun, ke l te otorite, kazèk, senp sitwayen, sitou moun ki nan seksyon kominal yo ki vrèman nan nesesite, ebyen chak moun di yo menm yo pa janm tande reprezantan pa yo oubyen medya pa pale pou yo menm, yo pa site non zòn yo ki detwi, Guerrier. Donk, nou anrejistre tèlman lokalite, jan w te fè remake l talè a la, ebyen sèlman nou kapab di se tout komin, an en mo, tout ti kote oubyen tèt zòn yo nan awondisman Dèkay, de mèm pou awondisman Pò-Sali, Koto, Aken, Chardonnière, Lèzanglè, Tibiwon, tout kote nèt ki gen menm pwoblèm yo, rete kouwè l ye la, Guerrier ak otorite lokal yo oubyen depatmantal, pou òganize yo, rive gade nan kad evalyasyon yo chak kote ki gen anpil pwoblèm, notaman gen twazyèm seksyon Kanperen, kote kazèk Emmanuel Duval, li menm li toujou ap mande pou gen entèvansyon rapid ki fèt nan twazyèm seksyon Kanperen pou moun ki viktim yo. E fòk nou di rapidman tou, Guerrier, pou retire, padon, se pou kapab kontinye avèk netwayaj kote ki te gen building ki kraze yo, ebyen genyen sòlda. fòs lame Dayiti yo ki te kontinye trè ta maten yè swa, byen antandi jiska 11 è 50 konsa, nan youn nan otèl yo ki sou boulva, kote ke ki te kraze, ebyen, mesye yo te kontinye ankò nan centre ville avèk netwayaj yo maten an trè to, 4 è yo te gentan retounen ap travay pou kapab wè kòman yo ka retire ansanm deblè ki genyen nan zòn ki oubyen pèmèt sikilasyon pa nòmal, oudimwens ou kontinye wè si yo kapab jwenn moun ki anba dekonm yo, piske se de tanzaot y ap jwenn de nouvo kadav, e sitou nan zòn seksyon kominal yo, kote ke gen anpil moun ki antere anba tè, se de moun ki pwobableman p ap janm rive kontabilize nan kad kantite moun ki genyen pou yo jwenn ki viktim atravè tranbleman 14 out la nan depatman Sid la. Donk, yon kantite ki ap toujou manke anpil, anpil moun ki andeyò yo, ki swa ki deja antere, oudimwens ki anba tè pa rapò a eboulman ki te fèt nan divès andwa nan seksyon kominal yo, Guerrier. Dakò, Georges Valens, donk, toujou rete sou plas pou lòt enfòmasyon. Mèsi anpil.